Chita yon kote. Kòman nou ye? Sa André Michel fè nou la? Li fè nou rete dèyè di, rete dèyè barikad nou, kraze peyi a pandan 4 mwa. André Michel fèmen yon peyi pou 4 mwa. Kiyès li menm ki mete André Michel yon kote pou machin pa frape l? Trè okontrè la nou mete André Michel yon kote pou avyon pa frape l. Èske w wè nou jan nou mechan anndan peyi a? Met André Michel, ou konnen sa se ti sousou sa rele? Paske si nou ka fè arete Maslin, fò nou ka arete tout moun ki anndan peyi a ki enpoze peyi a mache. Paske Maslin son bon travay l ap fè, son gran travay Arab la ap fè. Arab la pa t ap fè yon travay kokorat, son gran travay li t ap fè. Men rès moun ki t ap fè travay kokorat yo, lè Don Kato, lè Marjorie Michel, lè Nenel Cassy, moun sa yo ki t ap fè yon travay kokorat, yon travay sal, kote yo mete pèp la nan ensekirite, yo mete pèp la nan tout lamizè, kiyès ki pral chache moun sa yo? Kiyès k ap mete yo yon kote pou machin pa frape yo? Granmoun sal sa yo ki fin kraze peyi a, y ap chache yo la, yo pa ka wè yo. Kiyès k ap mete yo yon kote? Mèt André Michel, w ap chache yo wi. Paske nou pa ka pran Maslin sèlman. Se Guy Philippe ki pran men, ki pran Maslin, ki mete l nan tout bagay sa. Guy Philippe sot kote l soti, mande sa l ap regle, pran serye. Si Guy Philippe t ap regle yon bagay serye, kote pwent pye 5 fevriye Guy Philippe? Èske Guy Philippe te di konsa li t ap antre nan lwès la? Nou wè pwent pye l? Li te parèt wi. Ki bò l te parèt? Li te sou plas Petyonvil la, li te salye moun yo. Li t ap pase, li t ap make pa, e majorèt li ye a, li te sou plas la, li t ap make pa. Gade, se tout lwès la wi pou te leve kanpe. E pa yon ti kras kaka moun non kwen non. E li t ap trase pa, li te sou plas, li t ap trase pa e majorèt li ye. Pa gen anyen serye k ap regle ni Guy Philippe la, e afè pa l li bezwen monchè. Sa vle di Ayiti poko nan wout pou chanje la. Kote? Ki bò? Ak vòlè sa. E wè peyi a? Peyi a gen 5 vòlè k ap domine nou anndan peyi a. 5 klan vòlè. Premye klan vòlè a se leta. Anndan leta a, nan klan vòlè sa, ou jwenn enjenyè, ou jwenn avoka, ou jwenn doktè. Nan klan vòlè sa. Wè premye klan vòlè sa, li mete tèt ansanm. Li kraze sante nou, li kraze savwa nou, li kraze edikasyon nou, li kraze tout bagay pou nou, klan sa. Gon lòt dezyèm klan li menm, ki bay tèt li non kretyen, ki bay tèt li non relijyon. Wè klan sa a li menm, s on lòt de dènye klan ankò. Sa kraze kilti nou, li kraze, gade, li kraze fòs nou, li kraze enèji nou. Sa s on dezyèm klan li menm. Klan relijyon an, klan kretyen an. Yo bay tèt yo non, m tande yo gen yon moun ki se omnisyen, pa gen omnisyen, gen omnivò. Ou konprann? Ou tande bann vòlè. Gen omnivò, pa gen omnisyen. Paske nou menm nou kanpe la pou nou souse san pèp. Nou pa wè anyen k ap fèt la la. Se bay moun Jezi san rete. Nou gen yon lòt twazyèm vòlè ki se vodouyizan an, ki gon vodou pèpè l ap vann nan. Li gon vodou, se pwen l ap bay bandi. S on vodou konsa, vodou a pa ka sèvi nou. Vodou a se bandi l ap sèvi. Vodou a se matlòt yo y ap sèvi, k ap pran mari moun. Vodou sa pa sèvi nou. Nou pa konn sa Ati a ap regle. Si Ati a e nan chanm fè nwa l ye, l ap pran dwèt nan dèyè l. Paske Ati a li menm li pa gen anyen l ap regle la. Gade vòlè fin tiye nou. Nou pa konn kijan pou nou ta fè, ki poud pou nou ta mete pou nou manyen tiye vòlè sa yo. Nou gen dènye klan an, se klan a sapat la. Klan a sapat la, dènye klan an, se bandi a sapat la. Se 3 klan sa yo ki mete tèt ansanm, ki mete klan a sapat sa. Klan a sapat la li menm li enpoze w viv nan valiz ou. Telefòn ou pa ka rete. Ou gen yon vye machin yo leve l. Yo leve w epi yo mande w anpil kòb. Se 4 vòlè sa yo ki enpoze nou viv anndan peyi a. Se pou nou mete grenn nan bouda nou pou n chase 4 vòlè sa yo. Anben se te Guerline Morissette ki t ap pale, m p ap di plis non. E pòtpawòl lari a, mèsi. Men èske ou wè popilasyon an li menm nan li menm li gen volonte pou l te kapab chase moun sa yo ke ou swete a? Popilasyon an gen volonte pou l chase, sof kounye yo mete pil nèg yo avèk nèg a sapat yo ki gen zam nan men yo, popilasyon an vin pè, li pa ka sòti, se nèg a zam sa yo k ap voye bal tribò e pa bò, tribò e pa bò, se sa k fè popilasyon an pa ka sòti. Se nèg a zam k ap teworize yo. Se nèg a zam popilasyon an pè ki fè l pa ka sòti. Men popilasyon an gen volonte pou l sòti paske li menm li nan grangou, li pa kapab ankò, pitit li pa ka al lekòl, ensekirite a depase lèbòn, pa gen okenn moun ki ouvè bouch yo pou yo di anyen nan sa. Ni UCREF, ni Core Group, tout moun sa yo se nan chanm fè nwa yo ye y ap pran dwèt. Paske si ni UCREF, ni Core Group yo pa t nan chanm fè nwa ansanm avèk tout Ariel Henry pou jiskisi t ap gen yon rezilta ki pote. Nou wè pa gen okenn rezilta ki pote. Sa vle di se nan chanm fè nwa yo ye y ap pran dwèt. E nan chanm fè nwa yo ye, y ap pran dwèt. Paske si yo pa nan chanm fè nwa yo t ap bay yon rezilta. Si se pa dwèt y ap pran, swa y ap rale. Paske si w gen yon bagay, se swa y ap pran dwèt, oubyen y ap fè krèy, oubyen y ap rale dwòg, oubyen y ap pike. Paske m pa ka konprann anyen. Nou gen Core Group, nou gen UCREF, nou gen EILCC, nou gen tout moun sa yo, pa gen okenn moun sa yo ka ba nou yon rezilta. Vodouyizan kretyen pa ka ba nou yon rezilta. Retire kò nou nan chanm fè nwa. Nan chanm fè nwa nou ye n ap pran dwèt la. Retire kò nou ladann paske nou bezwen yon souf nou menm. Jodi a kòman w konprann reyaksyon polisye yo anvè popilasyon an, chak lè yo pran lari se gaz lakrimojèn yo tire sou yo? Polisye yo, se yon bagay ki melanje, bagay polisye sa. Se gang melanje a vòlè, vòlè melanje a gang. Se yon bagay ki melanje. Kounye a ou vin pa ka konprann bagay kòman bagay polisye sa ye. Men se polisye li menm ap regle menm bagay ansanm avèk bandi. Bandi ap regle menm bagay ansanm avèk polisye. Polisye gen rapò a bandi. Bandi gen rapò a polisye. Men sa se yon bagay ki dezòd anndan yon peyi. Bagay polisye sa mwen m vin pa ka konprann li anndan peyi. Paske li vin tounen yon dezòd. Paske se menm mwen menm se pa yo k ap di, se sou Facebook la. Polisye a konn anndan cha a, menm li menm ankò ki pral rankontre bandi a e menm li menm ankò k ap di bandi a ale, men cha a ap vini. Men se yon bagay demagòg. Se yon bagay dwèt nan dèyè. Sa yo pa bay sa yo sispann anndan peyi a. Paske tout moun gran timoun anndan peyi a, tout moun gwo moun, tout moun konprann tout moun. Men yo konprann nou wi. Ou wè 4 klan sa yo. Ou wè klan nèg a sapat la li menm. Sa se yon klan nou mete l de kote paske se yo menm ki aranje, ki sponsorize gang, 3 gang sa yo, se yo menm ki sponsorize gang a sapat la. Sa vle di se 3 gang sa yo, premye gang pou nou mete atè, se 3 gang sa yo. Leta, vodouyizan, ansanm avèk moun legliz sa yo k ap ba nou fo Bondye, Leta a li menm k ap fè kaka, epi vodouyizan an li menm ap fè kaka. Ou gen mesaj pou popilasyon ayisyèn nan jounen jodi a? Pou popilasyon ayisyèn nan, se pou yo mete dèyè kò yo deyò an mas, pou yo moutre Ariel Henry ke ba 2024 la, li p ap pase konsa. Chak lè yo ta vle mete kò yo.